mwen asire byen tout elèv yo pare pou egzamen an. Respè ak travay an ekip se sa ki pi enpòtan. M ap revize tout devwa yo ankò, pa gen okenn kesyon ki ka pran m nan pyèj. Si pawòl bwa leve pandan egzamen an, mwen dwe chonje tout bagay san panik. Fòk mwen pa bliye anyen. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Mize a toujou ap fè m ri. Onètman mesye, mwen dwe prepare m tèt mwen wi. Mwen dwe prepare tèt mwen pou pwochen klas la. Premye jou a te byen pase. Men ak tout sa, mwen dwe motive. Ay, mwen sonje epòk la li te konn moute poto gwo midi. Epòk sa a, matant mwen an te nan kòmès zaboka griye pistach mi. Fòk mwen prepare m byen wi pou pwochèn klas la. Se mwen Jaja Honda Miss Bonda ki di sa. Mwen dwe konsantre m pou m kase kou egzamen an sèk. Se mwen Widna Senti ki di sa. Ay, madmwazèl Roseline gen yon jan li travay ansanm avè nou. Se yon bagay estrawòdinè. Mwen vrèman kontan, mwen vrèman felisite madmwazèl Roseline. Li poze sen li travay ansanm avè nou. Li montre nou yon ti leson ki di, fòk li montre nou kòman pou nou travay an ekip, pou nou respekte lòt. Wi, menm mwen, mwen renmen jan madmwazèl Roseline travay la. Li ban m bon motivasyon. Li enterese nou pou nou enterese ak lekòl. Li ban m bon motivasyon pou m pa janm dekouraje ansanm avèk lekòl. Mwen vrèman felisite. Respè ak travay an ekip. Se vrèman felisite madmwazèl Roseline paske mwen pa t konnen sa. Mwen vrèman felisite l. Li travay byen, li travay plis ansanm avèk. Li travay plis ansanm avèk. Mwen vrèman felisite l. Ak kenbe konsa, pa motive m. Yon jou konsa, m ap menm jan ansanm avè l. Men fòk nou chonje tout bagay. Nou dwe aktive konesans nou pou demen pou nou pa rete sou kont moun. Mwen dwe chonje sa mèt la te di. Fòk mwen jwe pye m pou m pa rete. Paske si m rete li p ap fè m byen. Polo toujou gen bon repons yo. Men fòk m rete vijilan, mwen dwe planifye devwa yo. Se mwen ki pou pyeje kesyon sa yo. Se mwen Polo Sèvè ki di sa. Ay! Egzamen men mwen wi! Mwen pare wi. Menm si premye jou a te byen pase, se pa tout jou k ap vin menm jan. Lè li te konn ap pwomennen, li te konn di, Zaboka griye pistach mi! Mwen pare pou leson mèt Titi yo wi. Mwen pare pou leson mèt Titi yo. Ap pa yon gwo bout bèt. Mwen dwe chonje tout bagay. Pa gen okenn leson ki ka fè estil sou mwen. Se mwen Woodley ki di sa. Klas dezyèm ane a bezwen plis egzèsis pou n travay, pou nou avanse pou pi devan. Fòk mwen prepare m byen pou m travay ak timoun dezyèm ane yo senpman. Fòk nou prepare nou byen pou tout sa k ap vini yo pou nou ka resevwa yo nan kòp lestomak, an fòs.